bliye, m t ap bliye Rony Colin, Rony Colin, Radio Zenith. Bon, Rony Colin, sa, mwen m pa genyen a Rony Colin. Rony Colin gen a peyi a. Atravè, li mete pitit adoptif li ki se Theriel Thelus, se sa? Youn ki konn fè emisyon, m pa sonje. Wi, wi. Ki fè tèt li pase pou. Non, men Theriel pa pitit li. Adoptif. Kòman adoptif la? Gen de bagay, gen de sitiyasyon nonm yo ret anba vant li, si w pa pitit adoptif li, ou prale, w ap ekate l. Ou konprann? Sa vle di. Men kisa ki sous pwoblèm nan? Sous pwoblèm nan, Theriel Thelus aprann yo ta arete 6 moun ke mwen gen de trè bon rapò avèk yo, ki se, ki te nan BSAP. Men nan yo gen militè, gen ansyen militè. Nan moun Taba yo? Nan moun Taba yo. 6 mesye sa yo, yo te ansanm avèk nou. Gen 2 nan yo, se 2 fonksyonè leta, ok, k ap travay nan sekirite sant Jèmoplas, Aken, Kanperen. Lè w fin kite Okay, Kanperen. Men se isi yo te ye. Men y ap vòlè, genlè yo kase sant Jèmoplas la, pran de bagay ladan li, epi ministè a deside y ap transfere 2 ajan de sekirite nan sant Jèmoplas la. Si Leta tande gen yon kote, li genyen dèlko, li genyen òdinatè, li gen yon ansanm de byen, epi l ap voye yon ajan sekirite pou al sekirize l, èske l ka voye l de men de pye? Non. Alòske l tande nèg a zam rantre, kase, piye. Non, non, non. Malgre sa, ministè a voye mesye yo, gen youn nan yo se yon ansyen militè, epi gen yon lòt se yon kad, se yon, li nome, pa kontraktyèl non, li nome, se Larosier Pierre avèk Renel Jeanty, yo transfere yo anba. Men, ansyen militè a tou te toujou gen ansyen zam ni, zam ni nan men l, se a zam nan l al sekirize anba. Men, apre yon nonb de tan l fè anba, yo pa mande ni peye, ni mande yo sa yo pot pou vann, yo antre Pòtoprens pou y al konsète, pou yo konnen, piske yo andeyò, kote yo ye a, yo pa gen, yo pa nan mitan fanmi yo, epi yo voye yo yon kote, yo tounen vin mande kòman, kisa k ap fèt pou yo jwenn ti grapday yo. Ou vin genyen de lòt, Patrick Pierre avèk Robert Sistanis, yo menm yo transfere, yo te Bèlans, sou zòn Jakmèl. Men se menm sitiyasyon, yo pa peye yo. Epi malchans pou yo, tout nèg yo rantre, epi yo di yo pran wout Taba, yo pral nan biwo. Avèk zam yo? Zam yo. Yo pral nan biwo BSAP pou yo konnen si yo pa gen okenn demach ki fèt pou yo, piske yo se gen kontraktyèl, gen ki nome nan Leta, men Taba ki vin yon zòn wouj, lapolis ap fè tchèk de pwent. Pou mwen, nan kad travay lapolis, depi l wè yon machin ap frekante zòn nan, se nòmal pou l fè tchèk de pwent, pou fouye li, pou l gade sa k genyen. Paske pou mwen, se nan kad travay lapolis. Epi se konsa BLTS pral entèsepte mesye sa yo. Se yon Nissan Patrol, se sa? Se yon Nissan Patrol. Lapolis pa. Men, Theriel Thelus li menm, pou l kapab fè buzz, pou l jwenn view, li gentan mete yon pakèt etikèt sou do mesye yo. Alòske lapolis gentan di men a kisa l arete yo. Li pa di l arete des présumés bandits, li di arete 6 endividi. Mentnan, BLTS, yo menm y ap tann, piske nèg yo moutre badj BSAP yo, yo moutre lèt de travay yo, ebyen y ap tann pou ke BSAP vin entèvni pou rekipere yo. Ebyen, Theriel gentan, yo menm yo gentan pran bagay la, lage sou rezo sosyo, di arete bandi, arete avèk jile taktik, avèk manchèt, avèk sesi, avèk sela. Li gentan di nèg yo te nan vòlè tè, alòske kote nèg yo ye, de nan nèg yo Bèlans, de nan nèg yo, w ap gade lèt yo, m pwomèt ou. Tout bagay sa nèt. Oh, m te vle, se paske Kwadèboukè fèmen, li rekipere jistis la Kwadèboukè. Mwen, tout sa m ap fè, se ke m gon manda legal, m gen Neston, yon dyaspora ki achte yon tè. Ki ba w manda. Ki ban m manda. Men se kouri l kouri. Yo konnen l vin dòmi nan kay la pou, nan tè a, nan lakou a. Nèg yo vin pran n nan aswè. Kote tè a ye? Kwadèboukè? Kwadèboukè nan do biwo Rony Colin an. Poutan, Rony Colin gentan wè tè a, l di l renmen tè a pou madanm ni. Gadyen l te kite sou tè, Rony Colin. Ò, li pa ka bay gadyen an. Se lè a tout moun nan katye a di wi pandan yo te vin fè entèvansyon avèk traktè, epi gadyen an t ap fè fòs, epi yo pouse baryè a, tout gadyen an, baryè a tonbe sou gadyen an, gadyen an mouri. Yo tchwe gadyen an. Vwala ke nonm sa a gen radyo, Epi w ap travay nan radyo sa, si w ap pale, fò w konn jan w ap pale. Dezyèmman, mwen di misye l ka al Kwadèboukè, al nan tribinal, al nan achiv Kwadèboukè pou l wè ki komisè k te jije Rony Colin, ki te Rony Sermeaux. Rony Colin vin Rony Colin jodi a, men se te Rony Sermeaux. Rony Sermeaux jije pou bagay vòlè kochon. Lè sa a, l te kase pak li la, pak kochon sa te nan do kay jeneral Henri Namphy nan Lilavwa. Non, men èske yo jije, kondane menm tout bagay? Kòm vòlè? Manman l t ap vann kafe. Manman Rony Colin t ap vann kafe bò legliz Batis Bon Repo. Se ti kòb sa l pran, l al pote kot komisè a, pale a komisè a, pou, piske yo gentan arete misye, pou wè manman an kriye, paske manman an se yon moun din, moun kretyen, moun, ou konprann, ki santi l pran kou. Li santi, a, pa, non, l al mande lòt, pou fè. Kounye a, lè yo lage Rony, Sèmo, e pa t koni. A se lè sa l t ap vann, fò l konnen l t ap vann vyann nan mache Bon Repo avèk yon dam. Ah, mezanmi, kite bagay la. Ah, non, men, kounye a la. Ah, monchè. Non, non, fò n, si w bezwen konnen istwa byen, misye, se Bòb Anèl pou w ta fè vin la ki di w bagay yo. Mwen gen jounalis ki t avè l, ki ekri, wi, avèk yon dam, avèk, non, men se, li menm, se la l pran epi dam nan koupe vann. Kounye a, lè yo pran li, bagay la tèlman fè bri lòt bò a, l al kache Kwadèboukè, l al kache Leyogàn. Se lè l kite Leyogàn, kounye a l tounen avèk Rony Sèmo. Lè sa a, l pa t gen 4 kiyè tè nan Kwadèboukè. Jodi a, Rony Colin gen prèske 1000 kawo tè Kwadèboukè. Epi w ap rele moun vòlè tè. Non, l ka achte yo tou. Non! Nou medya, wè, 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 Maten Deba, se yon emisyon trè serye. E gon pakèt jenn gason k ap fè anpil efò ladan l. E pa paske nou la, m pa konn plas. Nou se moun ki gen anpil respè. E lè nou di yon bagay, nou analize yon bagay, nou mèt tann li n ap wè l. M p ap vin la pou m di nenpòt bagay. Ok? Sa vle di, misye, kounye a m di Theriel Thelus, ki di nèg mwen yo, nèg ki konn avèk mwen yo, konn avèk mwen. Men ou pa rele Theriel pou di l ke sa, sa ba la ye? Theriel Thelus konn bagay la pi byen pase mwen di w se sa l ap fè. Se sa l fè kòm. Yo libere nèg yo? Non. Jiska prezan, yo poko janm libere nèg yo. Alò, kisa yo repwoche yo? E zam ki yo jwenn avè yo a, èske se de zam ki legal, ki gen papye? Pou mwen menm, pou mwen menm, si Leta ka soti de kontraktyèl e pase a nominasyon, se ke Leta aksepte yo. Wi, se klè. Si Leta ka voye yo al travay an pwovens, nan yon espas kote peyi, Leta, fason, si Leta pa aji an moun responsab, yon minis k ap voye m al travay kòm ajan de sekirite, e ou voye yo al travay, nan zòn ou voye yo al travay la, ou rekonèt zòn nan danje, ou fèt pou ba yo materyèl de travay. Mentnan, si w arete yo, entèvni pou l di, pou n gade si yo pa, lè m di entèvni an, se si yo pa arete yo nan de bagay ki pa sa, wi. Men, kòm pou mesye sa yo, se yon check point, yo pran yo nan yon machin, machin gen plak, etsetera, tout bagay, yo pral nan baz yo, paske biwo Ajans Nasyonal dè Zè Pwoteje a, se Leta k kreye l atravè yon arete prezidansyèl, atravè yon dekrè, e pran yon arete k pibliye dekrè a. M di mentnan, si BSAP la kraze, se yon arete ki modifye yon arete, se yon lwa ki revoke yon lwa, se yon arete prezidansyèl ki revoke yon arete prezidansyèl. Sa vle di, jodi a, mwen menm mwen di Theriel Thelus, si ou ta rive, ou fin fè tout sa yo, lapolis pa mete etikèt sou moun yo, paske moun yo se de pè de fanmi, moun ki marye, gen pitit, k ap viv a madanm yo. Non, jan w esplike la, li pa ta sipoze gen pwoblèm, se sèlman se BSAP ki ta dwe entèvni. Alò, wi, alò menm kwè, gen ministè anviwònman gon desizyon yo te pran pou te anile badj, yon kominike pou te anile badj yo. Donk sa vle di, si badj lan anile, e li pa, ajan yo pa an sèvis jiskaske gen yon desizyon ki pran. Paske si yo mande, èske yo ka, èske yo kapab idantifye yo apati de badj sa ki anile a? Non, men ann nou ale la toujou. Se endwi, se endwi, endwi ministè a an erè. Minis la. Ok. Ki sa k pase? Se yon zen k pase ant chofè madam Beauzile avèk dè ajan BSAP Wo Plato. Ok. Lapolis ap kouri dèyè machin madam Beauzile. Ok. Men ki sot, gen chofè a sot nan yon bagay, ase lapolis sènen l ou pa ka pran l. Ok. Epi malchans pou yo, BSAP pati dèyè l. BSAP pran l. Epi nan echanj de tir, li tonbe. Oh! Machin madanm Beauzile wi. Se sere moun y ap sere sa k ap pase anndan peyi a wi. Soti la a monchè. Machin nan nan komisè nan kot nèg BSAP yo kòmanse. Se gwo deklarasyon w ap fè la madanm. Kounya zam ki t ap tire. Mibalè. Chofè madan Edmond Supplice Beauzile wi. Jwenn zam lapolis nan men l. Yo pa di minis lan. Yo jwenn zam yon polisye. Zam polisye ki te asasine. Ki te asasine nan men chofè a. Sa de koze nan peyi. Kounya la, olye yo rezoud pwoblèm nan, yo di se Bsap la pou yo kraze. Gon dezyèm aksyon Bsap la pral fè. Kounya yo vin jwenn madan Beauzile anfas Bsap. Anfas, kounya k al pote plent a premye minis lan, ki mande premye minis lan Yo fè l enjonksyon pou rezoud pwoblèm Bsap la. Enjonksyon? Oh! Se de nèg, se senatè. Non, minis lan. Grandans lan. Se senatè Sorel Hyacinthe avèk madam Beauzile ki dèyè, k al dèyè Solidarite pou kraze Pou kraze Bsap la. Pou kraze Bsap la. Men, sa k vin agrave bagay la nèt. Nou pwoblèm, mesye. Gon tchèk. Pa ti deklarasyon fè, pa ti bagay piti w ap di la, non. M pa. Yo ale, gen kòmandan Denis Pierre nan Mibalè ki mete yon pòs sou Wanament. Ok. Lapolis avèk Bsap te nan zòn nan ansanm. Lapolis fouye yon machin. Ok. Li pa jwenn anyen. Nèg Bsap yo di yo menm fò yo fouye l tou. Y al tann machin nan pi devan, yo fouye l. Ok. Yo jwenn minisyon. Menm machin nan Menm machin nan avèk 4000 dola ameriken. Kounye a, mesye yo pran zam, pran bal. Olye yo bay komisarya a, yo pote l bay komisè gouvènman Plato Santral, komisè a. Mesye Bsap yo. Mesye Bsap yo. Ok. Li di men kòb la, epi men zam, men minisyon yo. Ok. Monchè, kounye a lapolis vin estime ke Bsap ranplase l nan depatman an. Ok. Ap bay pwoblèm. Ok. Ò, ki moun ki kòmande depatman an? Se madam Beauzile. Ok. E se apati de la pwoblèm nèg Bsap yo kòmanse. Kòmanse. Alò, byen ke n ap. Men sa k vin gate bagay la nèt. Ẹ konnen se li pou mete chèf polis. Wi, se sa k vin gate bagay la nèt. Gon rankont, lè premye minis lan moute. Sa fè y alèz konsa nan pouvwa. Lè premye minis lan moute, premye minis lan deside li menm fò l fon manyen ensekirite a. Ok. Kounye a la, li reyini avèk tout nèg chèf ki anndan Bsap yo. Ok. Les anciens militaires, pou yo regwoupe prè de 1000 nèg. Ansyen militè, li di li menm fò l tape nèg, fò l tape Kwadèboukè. Trè byen, trè byen, trè byen. Sa vle di yo pral moute yon task force ant lapolis e nèg sa yo pou pote boure sou Kwadèboukè. E w ap gade te gen spot ki gentan menm fèt pou fè pote boure sa. Trè byen. Yon semèn pita, yo fè premye minis lan fè retrè. Men premye minis la menm, sa l ye la menm? Poukisa la? Eben, premye minis la, se wòl minis, mèt la, kòman, Mecène wi l ap jwe. An poupe etwal! Se Poupe etwal ou di Se Mecène Jean Louis II wi. Oh! Ariel Henry wi. Premye minis Ariel Henry wi. Yo pa pran Mecène, yo pran misye. Ok. Oh oh. Mwen di w, nan yon premye tan, Ariel te pou frapa mesye yo. Ok. L al reyini avèk yo. Nan yon dezyèm tan, ebyen kounye a la, pi gwo malè peyi a, li vin Bsap. Men yo vin mete direktè jeneral la. Pase lè yo di Bsap, Bsap la se yon antite andedan Ajans Nasyonal Dèzè Pwoteje. Dèzè Pwoteje, trè byen. Prezidan Jovenel Moïse ki kreye Bsap la, e ki pa kreye Bsap la non, ki kreye Ajans Nasyonal Dèzè Pwoteje a, se lè Minis Simon Georges fon evalyasyon lè l vin minis anviwònman, ansyen minis anviwònman, li gade degradasyon ki genyen nan anviwònman, li di l ap pran inisyativ, l ap kreye 14 nouvo, 14 sant jèmoplas a rezon de 5 milyon de ab de tout sòt, plantil, kokoye, mango, zaboka, eksetera, yon fason pou rebwaze peyi a. Trè bòn inisyativ. Kounye a li di, pou pyebwa sa yo, pou plant sa yo, pou moun yo pa vin vòlè l,